Jodi a la mwen, m ap fin avè l. Tout byen ap rete pou mwen, tout kay ap pou mwen, kòb yo ap pou mwen, kounye a m ap fè sa m vle. M pa nan mande moun kòb, kòb mwen ap nan men m. Bonswa, manman. Kòman w ye la, pitit mwen? Mwen anfòm wi. Mwen e bèl w ap bèl. Mwen e bèl w ap bèl. Ou konnen. Ou konnen pitit mwen. Fò n kenbe kò. Sa da mwen, m pa bezwen lòt, m pa bezwen bòpè non mwen. W ap ban m pwoblèm nan kay la la mwen. Granmaten sa w gentan ap kriye pitit. Vin fè bòpè la vin manje ti kòb la nou gen anndan kay la la vin fè m pa ka manje la. Enben ou konnen m pa ka ret pou kò m. An pasan manmi, m gen yon bagay pou m di w wi. Pale non pitit fi m. Manmi, yon bagay m t ap mande w wi. Sa l ye la pitit? A manmi konnen, timoun yo ap òganize yon ti fèt nan lekòl la la, mwen fò m al yon pisin la, e fò m fè zong mwen, fò m penyen, fò m byen bèl, m pa ka al kraze. E fò m gen kòb nan valiz mwen, pou m ka bwè, m fè tout bagay mwen, manmi sa w fè pou mwen non. Tèt chaje pitit. An depi piti papa w mouri kite m, li kite w nan men m, lekòl se mwen, manje se mwen, Rad ou se mwen, tout bagay ou bezwen se mwen, mwen bouke atò. Kisa w wè m ap fè pitit tout jounen pou m gen yon lajan m ap ba ou? Anpi manman, e dwòl, m pa t voye w rele w kote m te ye a mwen menm nan. Epi? Pase mwen menm si pa m te la li t ap bon mwen, fò bon mwen. Si se ti fi m ye m pa mache tou sal, m ap mache nan lari a. Si pou yo ti fi m ye tou, si pa m te la li t ap bon mwen yo mwen, fò ka bon mwen yo. Papa w mouri li pa kite anyen nan men w. Papa m pa kite anyen, epi kòb ki anndan yo. Ou wè pil kòb anndan e inivèsite w a kisa m ap peye? Oh tout w ap ka peye manman. W ap sere kòb la pou w ka okipe lòt gason, mwen m pa nan bagay sa. Ou genlè pa wè kòman tan an di pitit. Tan an di pou mwen, li pa di pou mwen paske mwen jan renmen la kote m te ye nan pye Sonia la m pa t voye rele pyès moun. Se plezi w renmen, ou pa bezwen al lekòl, ou pa bezwen anyen. E laj mwen, e laj mwen paske lè ou fin jwi lavi mwen ankò kite m jwi lavi pa m nan tou. Mande degaje w pitit. Se ou k konn sa w ap fè. Oh, w ap degaje w fò m al nan fèt la mwen, m pa ka rete pou m al nan pisin sa mwen. Kounye a, kisa w bezwen pou w al nan pisin sa? Kòb mwen m bezwen pou m peye tèt mwen, pou m fè zong mwen, pou m achte abiman. Pitit, m pa gen yon goud non, al pran ti dlo anndan mwen pou m kapab bwè tande. Ou pa gen yon goud? Tout jounen w gen yon bil w ap ban mwen isi a. Ok, gen kòb anndan. Maten w gen bil, a midi w gen bil, aprè midi w gen bil. Degaje w. Mezanmi, pitit la rete maten s on kòb, a midi s on kòb, aswè s on kòb. Lè se pale sezon, kounye a se kòb pisin, m pa konn sa pou m fè a pitit sa. Ou gen dwa wè se afè l l ap regle, bougonnen l ap bougonnen la wi. Ban m antre m wè sa l ap regle anndan, ban m al pou li. M mande granmoun nan yon ti kòb pou al pran ti plezi, l ap pale yon pakèt vye bagay e byen ki kòb la. Jodi a la mwen m ap fin avè l. Tout byen ap rete pou mwen, tout kay ap pou mwen, tout kòb yo ap pou mwen, kounye a m ap fè sa m vle. M pa nan mande moun kòb, kòb mwen ap nan men m. Li genlè konnen lè l mouri m pral al lajan yo. An e sa w t ap regle la? Kisa l manman? Pou mizè m pase avè w pitit, ou menm m pase tout mizè, papa w mouri kite w nan men m, lekòl se mwen, manje se mwen, inivèsite se mwen, kounye a w bezwen al banboche se mwen w bezwen pete fyèl, move plan. E konsa w mechan la, ou pa bezwen konnen m kòm manman ditou apre jodi a. M redi travay ka moun pou m peye lekòl pou ou, kounye a lè w fini lekòl pou m mete w nan inivèsite, pou m ba w metye pou lè m mouri demen pou w ka itil tèt ou. E konsa w te mechan la? M regrèt enfiniman lè m t ap pouse w m pa t peze pye m pou m te toufe w. Pou m te retire w nan fanmi m move plan. M regrèt, m regrèt. E konsa kè w te di? M regrèt. O Bondye, gade mizè m pase a yon pitit. Kounye a pou pitit la ka al banboche, kounye a li wè se touye pou l ka al touye m. Gade yon lavi mezanmi. Finalman peyi a fini vre. Pou gen kè w touye pwòp manman w pou kòb. Franchman peyi a fini. Li fini.